bonswa, byenveni sou chanèl sa. Ok. Jodi a nou vin montre ou kòman pou konnen si telefòn ou an li orijinal oubyen si li fake. Men sèl ti sèvis w ap rann nou se abòne avèk chanèl la silvouplè. Paske chanèl la jèn anpil, li fèk kreye, men avèk ou menm m konnen ke w ap ede chanèl la grandi. M konte sou grenn abòne pa w la. Mèsi. Pou n fè sa, nou prale sou Play Store. E pa aplikasyon nou pral telechaje non, nou pa bezwen al fè anyen. Nou prale sou Play Store. Kounya, lè nou rive sou Play Store, n ap klike sou 3 ti pwen anlè a, 3 ti ba. W ap ouvri l, l ap ouvri konsa ba ou. Ou prale nan paramèt. Lè w peze paramèt, ou prale anba nèt, nèt, nèt la. W ap wè yon kote ki make certification par Play Protect. Anba nèt, gade anba nèt la, w ap wè l make l'appareil est certifié. Sa vle di aparèy la bon, li orijinal, telefòn nan, yo konnen l nan rezo a. Si telefòn ou an te fake, li t ap make l'appareil est non certifié. Eseye sa kounya, li bon, li bon anpil. Men pa bliye abòne avèk chanèl la, paske se sèl konsa w kapab ede nou, chanèl nou an grandi, silvouplè. Abòne, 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 silvouplè.